Por eso lo que pasa, yo estoy criando. No, por eso no puede hablar en creol. Mira, yo estoy criando en Chile, allá en la República Dominicana, tiene mucho tiempo allá en la República Dominicana. 2017 me deja allá en la República Dominicana, me fui en Chile. Te buscar la vida por familia. Ahora, después yo estoy hablando, yo estoy buscando una vida por mi familia, yo llegando a San Isidro, te reportar son nosotros sin por nada, por eso no firmo ni un papel. Eso es la cosa. Èske m ap janm viv ankò, jan m te viv la? Ay, Dios mío. Lè nou pral pale sa, nou p ap ka fè anyen pou mwen. Bon, m gentan la deja. Kisa nou pral fè pou mwen la? Pitit mwen, pitit mwen m ap panse. Apre sa, kisa? Pitit mwen m ap panse. Pitit mwen Chili li ye. Avèk manman l, paske m pa manman l. Manman l e dominikèn li ye. Kite Ayiti depi lè tranbleman de tè 2010. M t ap viv Chili, m fè 4 an Chili, m fè rèstan m yo Sendomeng. Apre sa, m vin chèche lavi m, m travay. M poko janm jwenn yon fanmi m ede m non nan vi m. Se mwen ki te achte tout kòb mwen. Wè lè moman la m depòte la, se yon kout kouto m pran, m santi ke tout vi m fini men. Te gen Quinta Oro, m prèske achte kay mwen Chili, m kraze l pou m al nan yon peyi konsa. Apre sa, m fin kraze tout kat mwen nèt. Kanè bank mwen, m kraze l paske nan moman la, gade nan sitiyasyon m ye la. Èske m ap janm, èske m ap.